Wi, atis la, sa k pase menm? M pa konprann. M wè gon ti boul ki pete sou do mwen la menm. Èske ou ka esplike fanatik yo sa k pase menm? Ah, monchè, bon, m panse ke tout moun deja konnen deja, mwen se atis Kolezo, Haïti Comédie. Bon, m panse ke lòt jou, pandan se tan ke m jis kanpe, gon moun ki salye m. So, pandan m ap salye konsa, m annik fin kore l. Lè m gade apre 3 jou, m wè menm gentan konsa menm. So, epi tandiske m poko menm fin fè hit la menm. Ou konprann non menn? Ah, sa vle di ou poko fè hit non? Wi. Tèt chaje, ou poko fè hit menn. Sa vle di ou jis kòmanse nan tounaj, bagay sa yo, men ou poko fè hit epi moun yo gentan ap reyaji avè w konsa. Non, so, jan m di w la, m poko fè hit atis la. M panse ke m poko fè hit. Bon, ou wè moun yo gentan ap reyaji mal konsa menm. Jan w wè men an ye a, so, m pa ka dòmi avè l, li toujou ap fè m mal. M pa konnen èske so, m lage sa nan men Bondye menn.